tout glwa Bondye pran vi. Hey, chanpyon! Hey, chanpyon! Li pran kam, pran kam, oh, se ou menm mezanmi, si pran kam, wi. E ou menm ki mennen m pran kam, wi. Li pran kam, pran kam, oh, oh. Li pran kam, pran kam, oh, oh. Se ou menm mennen m isi pran kam, wi. Eh, mache rapid, gade, mache rapid, baz. Mache, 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 la, la, la. Fè rapid, manzè, oh. Manzè, la. Bon, sa k pase la menm? Ala, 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 ala. Oh, sa k pase, Kati? Sa m ka fè w? M ap di w priyè kounye a, m tande w, yon dènye mo, baz. Sa m ka fè w menm? E poukisa? Ou mete m avè la, tout sa k rive m yo la, e akoz de ou, wi, baz. Kisa m fè w, Kati? Akoz de ou. E pa zanmi m ou ye, kisa m ka fè w? Zanmi m ye, depi kilè m te konèt ou, baz? Wè la, m koule sou 3 la. Oh, sa m ka fè w, Sa k pase, sa k pase? Sa k pase, cheri? Bay vag, bay vag. Sa k genyen? Poukisa w rale zam sou li la? Se gate sanm wi. Non, e pa gate sanm, poukisa w rale zam sou li? Kòman w fè di la menm? Men menm nan nou ye, menm san nou genyen, sa k genyen? Se Ayisyen, Ayisyèn nou ye, sa k genyen? Non, poukisa nou pa ka ini nou? E pa inyon sa nou pa genyen ki fè y ap mache. Ou wè sa yo fè, men yo touye prezidan nou an kounye a. Ou wè sa m di nou an? E depi kounye a pou nou gen inyon lakay nou, tande. Mwen pa konnen, ou dwe m tande, ou dwe m. Ale, orevwa. M panse w ap peye sa w fè a kanmenm. Mèsi anpil wi. Pa gen pwoblèm cheri. Si e pa t ou menm la, manzè t ap tiye m. Djòb sa genlè frajil, li pa fè djòb la, djòb la lè nan de bra. Wi. Nou gen la bon ansanm. N ap gade pou n wè, men. Nou gen la bon mache. Kòm m wè w pa pale, mwen menm, m pote ti. Kiyès ki rele m isit? Mwen, wi, bèl fanm ki rele w. Tou mache avèk bwason an, m pa konnen. M ap rele w la bèl fanm. Wi pitit, di m non, sa k pase menm? M wè w kanpe la, w pa janm di m. Ah, madanm, m pa janm jwenn 2 ka non, m ap chache, m pa janm ka jwenn, m pa konn sa k pase. Oh, kòman w pa janm jwenn 2 ka? M ba w nimewo telefòn mwen, m ba w fon bagay mwen, w pa janm rele m ni ekri m. E pa fòt mwen madanm, petèt m ap chache m pa ka jwenn li. Alò m pa nan bagay sa mwen, e 10 000 goud m ba ou pou w chèche moun nan pou mwen. Si w wè ou pa ka chèche moun nan mwen, ou te sipoze di m sa. M prale Boston la, m pral fè yon mwa Boston. Lè m fini fò m jwenn rezilta 2 ka. Jete pou sa w pa wè yo, kò manman w ba w papa w pou yo ba w pase. Hay bèl gason. Men w vin la paske w pèdi travay ou? Wi, m pèdi travay mwen. M bezwen yo rele m nan travay la. M pa konn sa w ka fè pou mwen. Depi se isit lè w vini a, fò w deja mache. M ap chache l pou ou, fò m jwenn misye kanmenm. M ap jwenn misye. M ta swete sa, lè m vini pou ta fè m jwenn 2 ka. Wi, m ap chache l pou ou. Ok, malè. Si w pa kenbe pawòl ou gason. Se pa mwen, se voye m ap voye al pran kòb la wi tande. Non, m ap vin peye demen maten a yo mache. Mwen menm se koul cho l kout wi. Ta renmen sa mache. M pral ba w yon bagay, ou pa pran jou pou yo rele w nan yon travay. E m garanti w w ap jwenn yon travay ki pi gran ke sa w te genyen deja. Gason sa mache avè w. Wi, m touye li nan wout la, l akonpanye ansanm. Ou menm gason. Ou genlè yon bagay pou mwen wi. Ou gen lide pou fè yon ti jenn gason. Ou gen lide pou fè l mal wi la. Bon, bwa genlè wè vre wi. Non, misye pike pou m ta pike misye. Misye fè m derespektan. Pike pou m ta pike. Bon, lè la fè m al wè madanm mwen, pike m ta pike nèg la. Isit la m pa vèse san. Isit la m pa vèse san. Ou vini pou isit la m pa vèse san non gason. E kote ou wè li la, s on ti jenn gason li la, li sot nan gran lakou. Men sa vle di misye pa ka mouri? Li pa nan bonè. Tout moun gon bitasyon. Ou pa plen misye. Men m wè w gon ti fanm ou renmen anpil. Ah non, manbo, manbo ou wè. Klen an pa pou mwen nan, m ap pran kou ladan l manbo. Klen an genlè gou mesye. Piga e ti fanm ou t ap pale m ki di w kite w la. Li menm. Kòman l fè konn bagay sa yo? W ap bwè tout kleren an? Kleren an gou frè m. Ok. Nègès sa ba w pwoblèm anpil. Men manbo m renmen l anpil wi manbo. Pandan m ap di w sa. M renmen l anpil wi. Li domine w. Non, non, sa w di a e pa manti. Paske se yon fanm m vle sakrifye vi m pou li wi. Men atansyon. Di m non. Pou san pa koule. Paske m wè w gon fanm ou fèk avè la wi. Ah non manbo sa m pap ba w manti manbo. Gon bout fanm la vrèman bo. Alò san gen dwa koule pase manzè bon. M avè li men e pa renmen m renmen l. Ou konn sa m di w lòt ti fanm nan m pi renmen. Gon bagay m ap fè pou ou. Moun ou te pèdi a m ap fè w jwenn. Men manbo m t ap kontan anpil wi. M ap fè w jwenn. M t ap kontan anpil wi. M ap ba nou yon bagay. Si nou vle, n ap mete kondi gason yo. Kondi gason. Nou p ap fè erè monchè. Nou p ap bwè tout. Sa pa ale. Pa gad dèyè. Ok. Ale pa gad dèyè. Ok. Ale n ap ale. Ha, m espedye nou. Non. Jan, sa nouvèl yo? Ki nouvèl li la? Sa fèk tonbe? Sak nan vant ou an pa gen poko? Jounalis ou ye? Bon, plis ke jounalis. Pase jan w t ap kale kò w sou mwen. Ou t ap pran pòz ou sou mwen, ou t ap vin detaye w sou mwen. Tale, tale, tale. Sa sa regade? Mwen pa ki moun de bagay sa la. Kèt men. Dat m kanpe la m ap tann demwazèl la, li pa janm parèt mesye. Gad sa fin banm poto la non men. Li rele m li di m l ap vini, li pa janm parèt men. Waw. Oh bonswa cheri. Kòman ou ye? Oh sa fè lontan wi, m kanpe la m ap tann ou m pa wè w. Oh ou konnen depi gen randevou fò m ta vini, m pa t ap pran kou. Sa w di m lan? Mwen se Just fè m kanpe la pou granmesi, paske m kanpe la lontan. Non, jis yon ti reta. Ah ok. Pase yon ti sandwich. Oh, mèsi wi. Mèsi anpil wi menn. Ou fè kè m kontan wi. Waw. Sa fè kè m kontan wi menn. Yo gade w, ou kwè tou pa ka gen yon tou a. Antouka, pawòl w ap di m yo, yo youn pa konsène, tande. Piga w chèche mete youn nan vant ou, paske mwen menm m p ap mete pa m, m p ap menm la. Ou konn pou kiyès li ye? Koman w konn li ye a? M pa menm la wè, gade, antouka m pa trè stupid. Fout ti baskèt, pa salòp. Kòman te pase jounen an? Pase jounen an byen. Ou konnen trè byen, se ke m te rele w jis pou te vin kote m, men m panse ou t ap gentan vini la. Non, m santi m pa byen. Ebyen, sa n ap fè, nou prale? Non, m pa panse m poko vin di w. Kisa l ye? Ou konnen kòb kay la, fò m peye kay la. Ah, kòb kay la. Non, m pa gen pwoblèm cheri, konbyen kòb li ye konsa? 12 000 goud. 12 000 goud? An mwen menm pa pale avè l. Fè yon travay pou mwen fè la. Sa n fè la? Bon, m jwenn yon travay pou ou papa. Hein, m jwenn yon travay pou ou wi. Vin kote m chita sou bout mi an deyò a kote ou konnen m konn chita. Kounye a menm monchè. Anben pa gen pa gen pwoblèm. Nou prale lakay la? Wi, ok. Nou prale. Bon. Sa k ap fèt? Sa gen la? Ah, bon, monchè la. Monchè, fè yon travay pou mwen la, patnè, kòm ou te di m, bagay yo pa t bèl nan men w, donk semèn pase a la, w pase move moman. Wi, baz. Ata bab yo mwen vin bab yo vin fè w konn. Bagay yo pa mizè, men. Bon, m pa ka jwenn travay. Sa wè sa, sa wè sa. Mwen menm jwenn yon travay pou mwen la, ou konnen m nan anpil travay. E mayèt mwen. Oh! Wi, mayèt mwen. Bon, kite m ap soufri la, men. Bon, ou konn nimewo. Bagay mwen konn yo, mwen konn bagay yo kòman yo. Yon bon peyi, mesye. Nan bon peyi m konsa, mesye, epi al nan peyi kote pou jwenn jenn ti fanm ki ta pou lekòl k al paran yo kenbe zam. Bon, m ta rele fi a, wi. M ta di l m pral fè nan semèn nan la, m ap voye kòb biyè davyon an pou li, pou l ka rantre vin jwenn mwen. Fò l pa ret lòt bò a twòp, wi. Lè l vin la, se mwen. M ap ba l machin sa, mwen m ap pran lòt la. Sa l ap ye. Eseye rele l mwen. Depi m ka distrè m sèlman. W ap distrè w, amen. M gen alko sèlman m fonksyone. Non, w ap jwenn, w ap jwenn ti bagay. Ebyen, kilè lè w ap mennen m? M ap mennen w demen, monchè. Demen si Dye vle. M ap mennen w demen. M pa t konnen ou t ap rele m jodi a, men demen si Dye m ap espere apèl ou wi men. Ebyen, pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Wi, m p ap lage non. Ebyen, pa gen pwoblèm. Kòm ou gen kontak mwen menn. Wi, m gen nimewo. N ap pale men. Pa gen pwoblèm. M ap konn la wi. Ok, m ap. Telefòn mwen genlè sou vibrasyon. Alo, cheri. Alo? Wi, sa gen la cheri? A ou konnen nou byen wi. E nan semèn nan la m pral voye kòb biyè davyon an pou ou pou vini jwenn mwen. Paske m p ap kite w lòt bò a non. Oh! M ap byen kontan cheri pou m kontre avè w. M ap byen kontan. M ap byen kontan bebe. Ou gentan prepare tout bagay cheri. Tout bagay gentan prepare pou mwen. Enben ok cheri, pa gen pwoblèm. Pa pèdi tan non. Ok, ou m ap tann. Byen kontan cheri pou m kontre avè w. M ap byen kontan. M ap byen kontan bebe. M gentan prepare tout bagay cheri. Tout bagay gentan prepare ap tann ou. Enben ok cheri, pa gen pwoblèm. Pa pèdi tan non. Ok, ou m ap tann. Dakò cheri. Ok. Ya. Bòn jounen. Ya. Mèsi. Jan m rayi fanm sa yo menn. Sa mete m kanpe la menn. Plis gen inèdtan de m kanpe la m pa janm wè l ka vini non menn. M ap tann li lontan la wi. Men l gentan prèske sizè la mesye. M la pou ou menn. Nan tout ka sikonstans èvè pwoblèm ou genyen m ap ede w menn. Yo, ou pa gen foto misye menn? Yeah, m gen foto misye. Sa yo, mama. W ap pase twòp jou a bagay yo menn. Ou konn sa e ti bagay nou ka jere menn. Oh. Misye wi menn. E di ou di misye ap ba w chalè, ba w pwoblèm bagay sa yo. Ah. Yo. Yo, manzè mete m nan reflechi la wi menn. Yo, manzè zanmi m, sa manzè ban m regle pou li a la menn. Sa manzè gen, sa manzè gen lajan pou l peye m pou misyon sa menn. M pa kontak enzi. Manzè montre m nimewo misye menn. Yo, fò m regle sa pou manzè menn. Manzè twò baz mwen menn. Shit menn. Ou bèl anpil jodi a wi. E vre? Mèsi. Ak pran madanm mwen bèl mesye. Ak ti cheve nan tèt li. Sa k ap fèt monchè? M pa ko konnen. Mwen konnen m wap vin pi gwo. E vre? Bon, genlè manje m manje konsa. Tan m fè san koule wi menn. Shit menn. Yo. Mwen kominike mizè menn. Shit. Yo. Tan m pa fè san yo. Shit sa m ap fè la menn. M pap ba w manti cheri. Evidaman m gen nenpòt 7 an la, 7 mwa, 7 jou. Depi m anvi w, wi, m pa konn sa k pase non. E vre, ben ni mwen m tou cheri, m anvi w la tou wi. Dat nou pa wè. Mèsi, mèsi. Gade, li tèlman gou, gade, ti men l fin kout wi, gade. Gade ti bout dwèt li, gade. Anben sa n ap fè cheri, nou prale, nou pa ka ret nan lari a non. Enben ann ale non. E lakay la pou n ale paske m anvi w twòp. Enben ann ale. Sa w ap fè isi? Nan kout medam yo. N al fimen.